Bagay razè sa fin avè m. Oh, Biad, kote w pral swe konsa menm? Monchè gad jan m swe mezanmi. Bagay razè sa fè m pèdi tout zo nan kò m mezanmi. Li fè m anemi faltifòm nan tout pòch mezanmi. Tout pòch mwen koule mezanmi. Pòch mwen manke yon tou pou l tounen yon moustikè mezanmi. Kòman sa menm? Ou pa janm pa razè w menm? Mezanmi men desanm rive mezanmi m pa gon goud mezanmi. Bon sa razè ap di avè m hein? Si se pwoblèm m gen a razè, ke razè touye l fini mezanmi. Kot sa razè sa m gen a razè? Monchè kot dodo m pral la? Monchè m pral met Mona nan plan anba la mezanmi. Kòman sa Pou 9000 dola. Monchè m pral met Mona nan plan la pou 9000 dola. Dodo pa gen dwa menm manyen l. E m ta rive la Dodo di m li pap kenbe Mona m ap boule Dodo. Kòman w met Mona nan plan nan menm? M razè, je suis razè de mes poches mezanmi. Pòch mwen manke yon tou pou l tounen yon moustikè, ou gèlè pa konprann. Monchè anba m pral la ankò. Nou pa ka mete fi a nan plan menm? Ebyen met tèt mwen. Monchè li pap ka manyen l cheri m ap gentan pran l. Monchè kot Dodo m pral la anvan l al travay. Fòm jwenn kòb la mezanmi pyem mare tankou krab akayè mezanmi. Cheri m pa gentan la epa avèm wap pale nan plan li prale. Razè desanm lan twò di mezanmi yon pwoblèm gen avè yo. Cheri map vini tande pa pale fò Ale non frèm. Pa pale fò.